Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. E si toutfwa ou twouve n ap fè travay ki nòb, ou ka abòne epi aktive notifikasyon an pou w jwenn tout mesaj, tout videyo ke n ap lage yo. Ebyen jodi a nou prale dirèk Ozetazini e n ap raple w ke Donald Trump t ap fè yon meeting nan jou ki sot pase yo la a, kote pou l te teste fòs li, sitou pou eleksyon ki gen pou vini la a. Ebyen moun yo pa fè deplasman an, moun yo pa vin tande Trump. Oparavan jan sa te konn ye, foul moun te konn devan Donald Trump lè l ap pale. Ebyen responsab kanpay elektoral prezidan Donald Trump yo te oblije pale yon jou apre pou eseye esplike rezon ki fè nan yon meeting de mas yo te òganize samdi a pou prezidan an pa t genyen tout moun yo te prevwa ki ta pral asiste meeting nan. Se premye gwo rankont popilè konsa yo mete sou pye depi 3 mwa akoz konfinman kowonaviris la. Responsab yo fè konnen sa k lakoz pa t gen anpil moun nan meeting nan se travay radyo ak televizyon fake nouvèl yo, radyo ak tèt chaje, e ki t ap plede di moun yo te gen risk pou yo trape viris la si yo te ale asiste evenman an epi li te posib pou pwotestasyon pete nan okazyon an. Se sa koz ki fè dapre yo, ki fè moun yo pa t fè deplasman vin gade e vin tande Donald Trump. Tèt chaje. Ebyen, eleksyon ki gen pou vini la a ap anonse vrèman koulè. E pa bliye, e sou menm lanse sa a, e n ap fè w konnen ke Jij federal li menm bay John Bolton, ansyen konseye prezidan Donald Trump. Pa bliye John Bolton li menm te gen yon liv pou l soti sou Donald Trump. E liv sa a pral mete atè plat Donald Trump. Donald Trump menm ki te fè ki te ale an apèl bay jij federal pou te anpeche liv sa soti. Paske liv sa, si l soti, sa ap redwi, sa ap redwi anpil nan chans li pou l ta ranpòte yon dezyèm manda nan tèt peyi Etazini. Ebyen, li menm, jij federal rejte demann Trump la, e jij federal li menm bay John Bolton, ansyen konseye prezidan Donald Trump la, e lòd pou l soti liv sa a. Ebyen, daprè gran espè nan peyi Etazini, wè liv sa a, l ap bay advèsè Donald Trump nan pwochen eleksyon ki gen pou vini la, ki se Joe Biden, 20 pousan chans sou Donald Trump. Sa vle di l ap gen 20 pousan chans anplis, 20 pousan chans anplis, plis sa l te genyen deja. Sa vle di, eleksyon ki gen pou vin la ap anonse koulè. Joe Biden, balon nan pye w. E n ap fè w konnen tou, Òganizasyon Mondyal Lasante, OMS, fè konnen dimanch 21 jen an, sot pase a la, yo anrejistre plis ka kowonaviris nan lemond antye, swa yon total de 183 mil nouvo ka nan yon sèl jou, wi. Ebyen, kòman l te soti, yo jwenn Etazini gen 36 mil, Brezil menm ki an tèt avèk 55 mil, e End gen 15 mil. Tèt chaje wi. Alò mèt kò veye kò, mwen se tounen yon veye priye epi pran tout prekosyon pou n pa pran maladi. Mèsi.